viktwa pou pèp ayisyen la. N ap chèche sa n rele otodetèminasyon, detèminasyon nou kòm pèp. N ap pale avèk tout peyi nan mond lan. Nou ap chèche sa n rele entegrite, diyite nou. Pèp ayisyen, nou sou bòn vwa. E jodi a, n ap goumen kont sistèm nan. N ap goumen kont boujwa ki te bay bato, tire bato tòl yo. N ap goumen kont boujwa ki vann tout vye bout fè yo genyen, ki pran lajan Leta. N ap goumen kont Jovenel Moïse. N ap goumen kont tout sistèm nan. Pèp ayisyen, nou sou bòn vwa. Antouka, mèsi anpil Louko. M p ap ka rete. E m salye tout oditè yo Louko. Sou bòn vwa, Moïse? Oh, nou sou bòn vwa, nou sou bòn vwa, eskize m. Ok, Louko, Louko, konpliman. Senatè, ou sou radyo. Talè sou bagay la. Talè, talè, Premye fwa nou wè prezidan. Men fò nou kalm mezanmi. An atandan la, bouke flè senatè Moïse nan men l, li mete l anlè. Jodi a, pèp ayisyen, nou bezwen montre lemonn antye nou pa sèlman ap fete lanmò Desalin, men nou vle pale tou dat nesans Desalin, ki genyen tout dimansyon ladan l. Desalin ki te yon esklav. Desalin ki te yon militè. Desalin ki te yon pansè. Paske se ide Desalin yo k ap domine mond lan jodi a. Desalin ki te yon administratè Leta. E nou vle pale tou de lanmò Desalin ki se yon lòt trajik ankò. Jodi a, nou kontan pou nou di lemonn antye peyi a p ap peri. Pou nou di lemonn antye peyi a p ap mouri. Se sa k fè nou vin la a pou n di pèp ayisyen an trè byento genyen chanm depite a ki prale, gen de tyè sena ki prale, gen Jovenel Moïse ki prale, e lè sa a, rèv Desalin nan pral triyonfe anndan peyi a. Se sa k fè maten an nou vin di tout moun, vi ou mò, nou prefere mouri olye ke nou mache ajenou pèp ayisyen. Maten an, nou vin la a pou n fè yon rapèl, pou n di peyi a, nou pral konnen moman difisil. Men, pandan peyi a nou pral konnen moman difisil, konnen se jou tou li pral fè, peyi an pral libere. Se sa nou vin anonse pèp ayisyen an. Pèp ayisyen, nou pa pou kò nou. Jodi a, lespri Desalin nan, menm si Desalin mouri, men lespri a la. Jodi a, nan tout kat kwen peyi a, nou kontan ap pale de Desalin. Se sa k fè, maten an, nou vin anonse yon lòt revolisyon ki gen pou fèt anndan peyi a. Pèp ayisyen, pa dòmi, leve kanpe, pa kite pwoblèm, entimidasyon kraponnen nou. Pa kraponnen devan blan, pa kraponnen devan boujwa, pa kraponnen devan Leta. Pran desten nou an men. Ou pale de moman difisil, senatè, se kisa yo ye menm? Kòman? Ou pale de moman difisil nou pral viv trè byento, kisa? Moman difisil, sa vle di dola pral kòmanse monte, pral kontinye monte. Nou pral kontinye gen rate gaz. Sa fè lontan m t ap di peyi a sa. Men, n ap mare senti nou. Nou pral chavire tout bagay sa yo. E se sa menm ki fè maten nou vin depoze bouke flè sa a pou n sèmante, pou n di tonnè kraze nou, Ayiti ap libere, paske Ayiti se pou nou. Lè n t ap fout al anbasad la, kote nou te ye? Te rele nou pran nou, nou pa vin pran anbasad la. Tout moun t ap mawon. Kounye a nou fout emède moun la. Anbasad la pa t gen de dwa, ann ale non.